Se mele n mele nan peyi sa a wi. Tande koze mezanmi. Pétion Jean Pierre Louis. Anba kòd. Elòj Maxo alyas 54. Anba kòd. Dorzin Roumel. Anba kòd. Se yon rezo ke dcpj demantle e ki pèfeksyone yo nan kesyon friz chofè tibis yo, sa nou rele yas yo, ki asire trajè Pòtoprens-Gonayiv, Pòtoprens-Senmak, Pòtoprens-Miragwàn ak divès lòt zòn, yo ofri yo pou y al fè nenpòt djòb, poutan rive nan yon zòn retire, yo devye machin nan, touye chofè yo, antere yo nenpòt kote nan raje, tankou moun yo pa bezwen, epi al vann machin nan pou ti monnen. Antre yo, gen sa k responsab pou pati ak chofè al touye, gen lòt ki sèvi kòm koutye pou ba yo moun pou yo vann machin yo. Nan ka sa a, lavi moun pa anyen. Dcpj arete w la pou kisa menm? Pou vol de véhicule ak asasina. Nou vòlè yon veyikil epi nou touye moun nan? E yon sèl veyikil. E pou sa nou arete. Hein? Pou sa. Ki veyikil nou vòlè konsa? Ki stil de veyikil? Ki stil de machin? E bis. Bis 2014. Konbyen nou pran deja? Konbyen bis nou pran deja? E 3 m konnen. 3 nou pran? Mwen konnen. Sa nou fè avèk bis sa yo? Y al vann yo. Pale pi fò. N al bay, men moun ki pran l avè m nan al bay moun ki gen randevou pou achte l nan men m. E kot moun sa yo? Kot chofè bis sa yo menm? E yo genlè. Pale fò mesye. Wi, yo genlè touye yo lè yo pran. Genlè. Kòman? Yo touye yo lè yo pran. Kiyès ki touye yo? Yo. Kiyès ki touye yo? Kiyès ki touye yo? Petyon. Petyon. Petyon touye yo? Pou kont li? Bon, e li ki tou touye yo. Li menm ak kiyès? Non, se mwen avè l ki vin nan bagay la, men li tou desann. An nou de ki toujou vini? Men misye. Non, li konn 3. Li konn 3. 3, twazyèm moun nan kiyès li konnen? E li Vagi. Hein? Vagi. Ok, se ou menm, Petyon, men kiyès ki touye a zam nan menm? Petyon. Epi nou pran bis ou yo, n al fè kisa avèk yo? N al bay Thomassin. Kiyès nou bay yo konsa? E m pa gen kontak Petyon, m pa konnen moun. Konbyen de lòt moun yo ki nou touye yo, kote yo ye? Youn Tomazo, gen yon moun ki te mouri Tomazo avèk youn Klèsin bò Lameday. Sa e konbyen tan moun sa yo gen depi yo mouri? Yo mouri lontan? Non, sa ka gen 2 mwa anviwon.